Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè n ap gade videyo a. Byenveni yon lòt fwa ankò. Non pa m se Julinda, pwofesè espanyòl kreyòl nou an. Jodi a n ap mande ki klas pwofesè a pote pou nou. Ebyen mwen pote yon klas, nou pral pale de koulè yo an espanyòl. Koulè yo vrèman, vrèman enpòtan, sitou lè n ap dekri yon rad. E si nou mete yon rad, fò n konnen ki koulè rad nou mete a. Se pou sa jodi a nou pote klas sa pou nou, pou nou ka aprann ansanm koulè yo an espanyòl. N ap di ou menm pa bliye abòne, kwoche sou ti klòch notifikasyon an pou lè nou lage yon videyo, pou w ka toujou jwenn li. E pa bliye like videyo a tou, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Ebyen, ann rantre nan manman penmba klas nou jodi a. Mwen pral moutre nou koulè prensipal yo. Epi apre, mwen pral moutre nou koulè ki mele yo, ki pi fonse yo, ok? Men avan, n ap travay nan koulè prensipal yo. Nou genyen rojo. Rojo. Kòman m di? Rojo. Ki tradui an kreyòl wouj. Wouj. Nou genyen rojo. Rojo. Ann repete l. Rojo. Ki tradui an kreyòl wouj. Wouj. E si m t ap bay yon egzanp de koulè wouj, nou te ka pran pòm. Nou di una manzana. Nou pral di la manzana es roja. La manzana es roja. Nou ka di poukisa nou di la manzana, nou pa di el manzana? Non, non. Manzana es femenino. Pòm nan se feminen. E answit, nou genyen azul. Azul. Ki tradui an kreyòl, ble. Ble. Ann ale, azul. Azul. Ble. Men poukisa pwofesè a di azul, li pa di asoul, jan m konn tande a? Ebyen, nan lang espanyòl la, Z la, se kòmsi ou t ap di than. Than. Azul. Azul. Pa egzanp, zapato, yo pa di sapato, nou di zapato. Zapato. Ok, kòm se nan koulè yo nou t ap travay, n ap retounen nan azul. Nou di azul. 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 Se ble. Ble. Ann ale, azul. Ann repete l yon lòt fwa ankò. Azul. Ble. Ble. Si n ap pran yon egzanp de koulè ble, nou t ap di. El cielo es azul. El cielo es azul. Syèl la ble. Syèl la ble. Nou genyen vèt. Nou di vèt an espanyòl verde. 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 Vèt. Vèt. Ann ale. Verde. Verde. Vèt. Vèt. Si nou t ap pran yon egzanp de vèt, nou t ap di la hoja es verde. La hoja es verde. Fèy la vèt. Men poukisa nou pa di las hojas es verdes? Nou pa di l paske nou itilize yon sèl fèy. Pa egzanp, si m te wè tout branch fèy sa, m t ap di, oh, las hojas de ese árbol es verde. Non, men nou pa di l konsa, nou itilize yon sèl fèy, nou di la hoja es verde. Nou pa mete l pliryèl, men nou pran yon sèl ladan l. Nou di la hoja es verde. Fèy la vèt. Amarillo. Amarillo. Ann ale. Amarillo. Nou tradui l an kreyòl jòn. Jòn. Amarillo. Amarillo. Jòn. Jòn. Ok? Ann ale. Amarillo. Amarillo. Jòn. Jòn. E si nou t ap pran yon egzanp de jòn, ki egzanp nou t ap pran? Nou t ap pran El sol es amarillo. El sol es amarillo. Solèy la jòn. Solèy la jòn. Nou genyen negro. Negro. Ann ale, negro. Ki tradwi an kreyòl, nwa. Nwa. Ann ale, negro. Negro. Nou tradwi l an kreyòl, nwa. Si nou t ap pran yon egzanp pou koulè nwa, kòm mwen gen yon ti chen lakay mwen, m t ap di, El perrito de mi casa es negro. El perrito de mi casa es negro. Men poukisa m itilize el? Paske ti chen mwen gen lakay mwen an se yon mal chen. Yon mal chen. Nou di, El perrito de mi casa es negro. El perrito de mi casa es negro. Ti chen. Chyen lakay mwen an nwa. Chyen lakay mwen an nwa. El perrito de mi casa es negro. Negro nou mete l paske se el, nou di el perrito, sa vle di yon ti chen, ti chen lakay mwen an nwa, paske se yon mal chen. Yon ti mal chen, nou di l negro. Paske se mal, osea, e mal, nou di negro. Nou di el perrito es negro. Ok? El perrito es negro. Ti chyen lakay mwen an nwa. Nou genyen blanco. Blanco. Ann ale. Blanco. Blanco. Ki tradwi an kreyòl, blan. Blan. Nou p ap menm rive twò lwen. Pa egzanp, mwen gen mayo sa sou mwen. M di, El poloche de la profesora Julinda es blanco. El poloche de la profesora Julinda es blanco. Mayo pwofesè Julinda a blan. Ok? Mayo pwofesè Julinda a blan. El poloche de la profesora Julinda es blanco. Nou ka pran lòt egzanp ankò. Nou ka di, La leche es blanca. La leche es blanca. Poukisa la leche es blanca, m pa di blanco, menm jan el poloche? Paske li o feminen. La leche. La leche. Nou di la, men nou pa di el. La, si m te di el, li t ap o maskilen, men nou di la, li o feminen. La leche es blanca. La leche es blanca. Mezanmi, espanyòl la pa difisil jan nou konprann nan. Se aprann epi n ap wè ke tout bagay ap melyore byen fasil. Ann ale, la leche es blanca. Lèt la blan. Lèt la blan. Nou genyen marron. Marron. Ann ale, marron. Ki tradwi an kreyòl, mawon. Mawon. Ann ale, marron. Nou tradwi l an kreyòl, mawon. Pa egzanp, el chocolate es marrón. El chocolate es marrón. Chokola mawon. Chokola mawon. Avan nou kontinye, mezanmi, m pote yon bon nouvèl pou nou. Nou genyen meyè dous nan Senmak ki se Kakou Dous Lakay. Ebyen, pa ezite mande dous pa w la. W ap rele nan 42 56 56 38. Kakou se meyè dous la. Ay, rele pou pran dous ou kounya. N ap kontinye pou rosa. Rosa. Kòman nou di? Rosa. Rosa nou tradwi l an kreyòl woz. Woz. Tout moun konnen woz se koulè damou, se koulè Sen Valanten, but li nesesè pou konnen koulè woz la, paske lè w al achte yon woz, pa egzanp, lè w al achte yon rad pou Sen Valanten, pou mennaj, fò w konnen koulè woz an espanyòl. Se pa sèl koulè woz. Nou di, nou tradwi rosa an kreyòl woz. Woz. Si nou ap pran egzanp, nou t ap di, La flor es rosa. La flor es rosa. Flè a woz. Flè a woz. Nou genyen naranja. Naranja. Konsa tou, ou ka di l anaranjado. Anaranjado. Ou ka di l naranja, epi ou ka di l anaranjado. Anaranjado. An kreyòl, jòn o oranj. Jòn o oranj. Naranja. Naranja o anaranjado. Anaranjado. Ki tradwi an kreyòl, jòn osinon oranj. Jòn osinon oranj. Egzanp, la fruta es naranja. La fruta es naranja. Fwi a oranj. Fwi a oranj. Fwi a oranj. Fwi a oranj. Ann kontinye. Nou genyen gris. Gris. Kòman m di? Gris. Nou genyen gris. Gri. Gri. Egzanp, el coche es gris. El coche es gris. Machin nan gri. Machin nan gri. El coche es gris. El coche es gris. Machin nan gri. Machin nan gri. Nou genyen morado. Morado. Ann repete l, morado. Kòman m di? Morado. Ki tradwi an kreyòl, mov. Mov. Ann ale, morado. Morado. Nou tradwi l an kreyòl, mov. Si nou t ap pran egzanp, nou t ap di, la uva es morada. La uva es morada. La uva es morada. Rezen an mov. Rezen an mov. Nou genyen rosa fuerte. Rosa fuerte. Nou tradwi l an kreyòl, woz fonse. O nou ka menm di l tou, woz somon. M kwè se li k woz somon, bon. I don't know. Nou ka di woz fonse osinon woz somon. Ok mes amours, nou pa pran anpil tan, nou rive nan fen videyo a. N ap di ou mèsi, mèsi ki pran san nou, ki pran tan nou pou n gade klas la Profesora Julinda. E m vle fè nou konnen se yon plezi pou mwen menm pou m sèvi nou, pou m pote pi meyè klas pou nou de jou an jou. M ap di nou tou, ou menm ki fenk vini sou chanèl la, pa bliye abòne, pataje videyo a, bay yon zanmi ou, bay yon pwòch ou. E konsa tou, m ap gen plis fòs pou m fè videyo pou nou. Ou menm tou ki toujou la avèk nou, nou di ou mèsi, nou voye yon mèsi espesyal pou ou. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou lè nou lage yon videyo pou ka toujou jwenn li. E pa bliye abòne si w potko te fè l. Pa bliye like videyo a. E pa bliye pataje l. Nou di ou mèsi anpil, anpil. Nou kite nou la. N ap vini avèk yon lòt videyo. À la prochaine. Bye bye.